bonjou, bonswa tout moun. Se Mimi avèk Yves, nou tounen pou ankò avèk yon lòt videyo. Si ou poko abòne, sa w prefè, babe? E nou konnen deja, e on fwa ou fin monte sou chanèl sa, ou konnen premye bagay pou fè se abòne, on fwa ou fin abòne avèk chanèl lan, so ou deja fè pati fanmi an, konprann? Eh, sa k funny. Of course, se sa wi. Yo gentan fè pati fanmi an. Ou konprann, otomatikman ou abòne avèk chanèl lan, so ou fè pati fanmi an. E abòne oubyen subscribe oubyen e ki lòt lang lan? Epi e abòne, m konnen. E de lang konnen. Abòne, subscribe. So, yeah, on fwa w fin abòne, so a chak fwa nou poste yon ti videyo ou konnen toujou ki vrèman enteresan e w ap kapab retwouve e notifikasyon an. E Sa n fè jodi a? Di moun yo non. Alright, so jodi a e Bòs mwen hire m. Jodi a bòs mwen hire m pou m fè yon travay ansanm avè l. So m pa, ou konprann? E li k bòs la, ok guys? Big boss. Little boss. M pa di non, bòs lan hire m pou m travay avè l jodi a. E m ba l tan, ou konprann? So, ou gen pou wè m, mwen menm ki pral travay avèk bòs lan jodi a. E m pa ka di w konbyen l ap peye m non. On sèl bagay m konnen l hire m. Ou konprann? So, e bòs lan, sa w pral m fè jodi a? Ok, guys, jodi a ou konnen, jodi a se lendi, si w rete nan Etazini ou konnen ke vandredi ki sot pase a se te Black Friday. M poko janm pale de biznis mwen non sou chanèl sa. Ou ka wè menm mayo a make l, li make, sa make Divine Kenky. So, jodi a m tou pran ti opòtinite sa pou m pale nou de biznis Mimi an. Tout lè m nan chanèl la, m pa janm tèlman pale de biznis mwen an, nou just focus sou lòt bagay, men m di, oh, oh, fò moun yo konnen paske si w ap viv nan Kanada, Lafrans, Etazini, nan lòt, kèlkeswa peyi ou ye a, ou ta vle eseye bon pwodui natirèl ki bon pou cheve, pou timoun, pou granmoun, ki pou fè cheve w an sante. Pwodui ki pa gen pwodui chimik ladan yo, ki pa gen vye kemikal ladan yo k ap manje po tèt ou. So, jodi a nou pral voye order ale. Nou gen anpil order pou nou voye ale. Babe te vini pou l ede m voye order yo ale paske l p ap travay jodi a, l off. Li di l ap ban m yon kout men. Ou hire m? M hire l jodi a. M p ap peye l non, m ap peye l la. Li ban m yon kout men, ou p ap peye m. E sa w vle di la? Jodi a ou hire m, m ap travay. Ok, m ap travay, m pral peye l yon chèk, guys. Ou konprann? So, pa di moun yo ke m ap peye m. M p ap di ke m ap peye l, non. Yeah. So, e sa k fè sa nou la? Sa se nou gen, sa se bagay printer, kote nou printe lebo yo. Lebo yo se bagay ki gen non moun yo, adrès moun yo, tout enfòmasyon moun yo. Sa se lebo a. Ok, so, ou di m sa se lebo nou pral printe. Nou pral printe la. Tout bagay moun yo order yo. Yeah. Ok, nan lebo a sa. Ti bagay sa m ap gade a la. Oh, ok. Nou papye yo. E konpitè a sa nou pral fè avè l menm? Konpitè a se la order yo ye, so nou pral transmèt order yo pou yo vin la. Ok. N ap klike tout order yo. Ok. Epi ap vin pwente. Pa, n ap fè l 20 pa 20, paske m p ap kite fè piti 20. Ok. M t ap pran ti kremas pandan tan tou. Oh, ou t ap pran, Pandan n ap amize nou, n ap pran ti kremas e nou pral live sou TikTok tou. Nou pral mete TikTok nou, si poko follow. Men kremas lan gou. Vrèman gou. A ki sa l fèt? On kremas grenadya. M sonje lè m te konn vin achte kremas la. E pou sa l te konn, fò nou konnen manman Yves s on mèt nan kremas. Epi manman pa m s on mèt nan kremas. Se de, sa vle di ni manman m, ni manman m, dènye fwa lè fèt 6 la, lè fèt gran sè Yves la, nou t ap bwè kremas, nou t ap bwè kremas manmi, kremas manmi an fini, kounye a n ap bwè kremas pa manmi Mikerlange. So, tou lè de manman nou konn fè kremas. Pa manman Yves la te fini, nou te bwè l avanyè, kounye a manmi te fè youn li menm, e li n ap bwè la. So, nou nan kremas. Talè biznis kremas la pral ouvè trè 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 byento. Se gras a kremas sa, li te fè mwen kote. Li konn pran pòz la vin achte kremas. E, mwen wè, e, manmi gen kremas, mwen wè, vin achte boutèy kremas. Mwen wè, e, kremas, kremas. Jiskaske, ou konprann, vin kontre biblo an, ou konprann sa m ap di w. E, yeah, guys, kremas yo bon, ou konprann. Se yon kremas grenadya, guys. Ou menm ki pa rete lwen, ou ta ou vle yon ti kremas, e ou ka fè kòmand lan, ou konprann. E talè, trè byento tou, nou pral gen shipping, wi. Nou pral ship pou ou. Nou pral ship. Manmi pa ship, manmi pa ship kremas. Nou still ship kounya, men ou pral gen sit yo ka order nou. Oh, trè byento, n ap travay sou sa. So, n ap travay sou sa. Ebyen, se sa li. Se biznis k ap mache. Se sa li ye. Si manman Yves te rete menm kote avè nou, nou t ap fè yon gwo konpayi. E travay pa yon jwèt. Ou konprann, pa vin jwe. Se montre m sa pou m fè, epi w ap epi m ka fè kòb la. Ou konprann sa m ap di w? Ok, m just pral, m pa ka montre nou, kòman m ka montre yo konpitè a? M pa vle montre yo fòma, non, m pa ka montre yo sa. Non. Paske gen enfòmasyon moun la, guys, non moun, adrès moun, so m pa ka montre. N ap konnen kwè Mimi a Yves ap travay. So, ou konnen e premye jou bòs la nan travay la, se yon bòs li ye tou wi, men e premye jou nan travay la. Non, apranti m ye. Ou apranti la, pa pran. Apranti m ye. So, tout òdè yo sou computer a la, so m pral just moute, oh, apa entènèt la slow. What's going on here? What is going on on Fulfilled? So, nou pral tcheke tout order ke sipoze fè la. Nou pral kòmanse nan order ki pi ansyen yo, paske lè w ap fè order, ou kòmanse nan order ki pi ansyen. So, nou prale la, n ap klike sa. Dakò, sa, eh. Ou pa pran sa, non? Non, sa pa ladan paske sa moun nan, li poko peye shipping pou li. So, nou prale nan sa, m ap rive jiska la. Paske Shopify, e sou sit sa, website mwen ye. E ou pa bezwen okipe m non, se avèk anpil atansyon m ap swiv ou la. L ap swiv. E, ou konprann? E pou m make sure ke m ka fè e ba yo tou. Ou konprann? Pou next time ou ka hire m. Next time, cheri. M ap hire w kanmenm. Mwen moun sa la, fò m al rele l paske li, wè l di partially paid, sa vle di li dwe 10 dola, kat li a te gen yon pwoblèm. Ou gen opsyon sa, moun nan ka achte yon pòsyon epi l a gentan peye rès lan? Yeah, but fò m text email li pou l peye rès la. So m ap fè 20 a la. Ok. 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 Men ki jan, ou wè jan bagay yo ap prente, guys? Ok. Non, li prente avèk rapidite, wi, tankou jan te di. Ok. Ok. Travay, m ap travay, mwen. Yep, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Label li. Make sure m travay. Bòs la pa di mwen, e gade l ap gade si m ap met men. E gade l ap gade si m ap met men, si m pa met men pou l wè, pou l pa hire m ankò. Oh yeah. Ok. Kisa sa nou pral fè? Sa se, paske lè nou pa chache l, moun sa w ap wè men non bagay li order, men pwodui l order, nou pa chache l. Ok, m gen bagay nan men. Yeah. I'm too slow? Non, ou just chire l, wi, babe, that's it. Ok, that's it. Bon m fè premye a pou ka. Ou kole l ansanm. Ok. Ben make sure ke m aprann. So sa se pou yon moun, ou mete l ansanm. Ok. Then you just chire the next one. Ok. Oh, yo an òd? Yo an òd, yo an òd. Oh, yo an òd, ok, pa gen pwoblèm. So you do this one. Si yo an òd. Yeah, yo an òd, paske sa fè m pran l dèyè lòt. Hold on, wait a minute. Yeah. 63, 63. And then you just... Oh. Epi nou pral. Paske ou pa vle sa soti, non. Sa yon order. M fè youn, m fè de, m santi m ka fè bagay la. Ladan yo tou. Come on, chéri. You just started, baby. Make sure ke w pran break. Fò m al manje. Ou poko sou travay, se pou sa. Pati dezyèm. So, sa se order, guys. Ok. Sa se dezyèm pati. Dezyèm pati. Ok, bon m wè, bon m wè, bon m wè, bon m wè, bon m wè si m sonje pou m, Ok, ale non. pou m wè si next time ou ka hire m. Ou konprann? Men mwen menm si m pa bon, m pa bezwen hire m. Ou konprann sa m ap di w? E, 692. Oh yeah, there you go. Together, right? Let me see, babe. Ouais. Wa li nan mitan, li pa sipoze nan mitan non, e pwent sa pou chache, wi, babe, kenbe. Kòman, li pot, pa bliye sa potko koupe. Oh, ou jwenn pwent lan? Yeah. Ok. Bon, nou pral nan lòt nivo. Nou pral nan lòt pati, nan lòt etap. E, m ap ret tann. Mwen jiska prezan, m santi m ap byen pase. Menm kan bòs lan pa di m ap byen pase. Depi l pa di m ap byen pase, next time li pa hire m. Pa gen pwoblèm. Ou konprann? Yon sèl bagay, depi l te gentan hire m, depi l te gentan hire m pou premye pati an, m ap touche kanmenm. Alright? So, men yo la, guys. Gade yo. M ap ouvri katon yo. E, silvouplè, Divine Kiki se bagay natirèl sèlman l gen lakay li. Ou konprann? So, vizite. Epi pou ka òde. Sak nan gou, zafè. Ok. E la, nou pa mete òde yo. Mete Kite bòs la. Oh, bòs la manke mete. Sa rive, sa rive. E la, wi, la, wi, e la, e la. Sa rive. E bòs la pral montre m kòman fè bagay yo, paske m pa ka twò devan. Ou konprann? Fè yo vit, wi. Ok, fò m fè yo rapid. You see? Ou fini tou, wi? Ok. But sa fini. Ou fini. Now your turn. Ok, my turn. Non, chéri, fò m kenbe l konsa. Oh, Jesus Christ. Let me see. Donk, se de sa yo anndan anvan. Oh yeah, I get it, my boss. Don't worry. Oh, good job. Ok, so m fè l konsa. Ou konnen w smart. Epi ou nèg entèlijan, wi. No, I try sometime. Ok. Good job. Yeah, men bagay la. But just different style. Yeah, sa fini. So now, ann kontinye fè. M ap fè la ou m ap fè la? Ok, m ap fè la. Tout sa bòs la di m fè se sa. Mwen, nan batay, papa. M gade si m ka fè pi rapid ke bòs la. M konnen w rapid, wi. M konnen w se moun ki rapid. Bon, bon, bon. Wè, li gentan, wè, li gentan prè, wi. Bon, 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 gade si m ka fè pi rapid ke bòs la. Gade mwen. Mezanmi, di m si m bat bòs la, wi. Non, bòs la bat mwen. Oh, man. Let me see, poko, poko, poko. I'm already in two. Hold on, hold on, hold on, hold on. Oh, bòs la bat mwen. Hold on, hold on, hold on. Oh, men pa m nan detache, bòs la. Three. Hold on, hold on, hold on, hold on. Babe, you fired. You are fired. No, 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 hold on. Ah, bòs la, m pa renmen sa fè. Poko, poko, poko. Poko, poko, poko. Bon, e bòs li ye, ou konprann, se bòs li ye, so m pa ka, e premye jou m nan travay lan, m pa ta ka montre m ke m pi fò pase l. Ou konprann? Donk, jiska prezan, m santi m ap byen pase, m pa konn sa bòs lan di. So the next person order. Avan m ka esplike yo. Ok. Kon di moun Ayiti, nou konn lè yo konn ap fè reklam pou medikaman, ou menm ki gen cheve w ap manje, ou menm cheve w ap grate w, e sa pou itilize w ap pase nan tras tèt ou, tankou yon pomad. Oh, ou pa konn lè nan mache, epi moun yo ap gwo mikwo yo. Ou vle di, si cheve m ap grate m, si po tèt ou grate w. Ok, lè cheve w ap grate w, li pèmèt cheve w tonbe tou, pa vre? Yo, sa pèmèt pou cheve w tonbe. Ok, so avèk sa la, se tout solisyon an. Ok, men kòman l rele menm? Scalp moisturizer. Scalp moisturizer. Timoun itilize l, granmoun itilize l. Ok, a tout laj. Epi, tout laj, ya, paske li gen pwodui natirèl ladan. Li tankou yon pomad, guys. Ok. Ou pa rense l, ou pase l nan tras tèt ou, lè w ap penyen, moun ki gen cheve rèd, si cheve w pa ka demele, ou pase l nan po tèt la, apre sa ou pase l nan cheve a, pou l ka fè cheve a soup, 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 soup. Ok, so sa se youn nan solisyon pwoblèm yo. Yes. M dakò. Ann mete nan cheve. M ap pran ti. Ok, so tout sa k pa gen label yo, m ap mete se menm bagay la. Mete la, yeah, nan sa yo. Ok, scalp moisturizer. Ou just mete l dwat cheri. Ok, my friend. Ok, boss. Sorry. Se, ou pa ka twò zanmi boss ou, non? Fire, wi. Depi ou twò zanmi boss ou ka fire. E sèl bagay ou pa fè. Twò zanmi boss ou, kounye a la. Ou konprann? Ti vice. Bagay sòt. Pou m montre jan pou ti. Just peze sou kote w la. E pa bliye kòmante si w wè m byen pase nan travay la e kòmante pou bòs la ka kenbe m nan travay la silvouplè. Kòmante anba. Ase depi w kòmante ou wè Yves, ou mete Yves te fè yon bon travay, bòs la ap kenbe m. Bay bon review pou li guys. Ok, tout sa yo mak wi bòs la. Ok, ou vle pran youn pou kò w? Ou vle Yeah, ban m eseye mwen. Ready? In the back. Epi put this inside. Put the thing ki kòd Fò mete yo anvan, msye. Mete yo anvan. E ou ka eseye mete chita konsa. Kenbe sa konsa, epi lage l. Kenbe. Lage. Kenbe yo chire. Oh, babe, m pa fè w pran tout tan jodi a. Let me know when you're ready to go. 'Cause I don't want to go this one. E ou ka ban m lè? You okay with that? Epi, sa e pou l pa, pou yo pa kraze li, guys. Kraze? Si w poko monte sou sit nou an, m ta swete w monte. Paske nou vann pwodui cheve, jodi a ou konnen se te Black Friday, n ap fè sale. So. Yeah, pou nou kòmanse, n ap pa kòmanse salye tout moun. E E jodi an la, e m ka bòs. Mwen di pi wo mete l nan bwat sa. Ok, depi l de priyorite, mete l nan bwat sa. Ok, m renmen sa. So, what you gonna do? Babe ap ede m pake order pou premye fwa jodi. Oh man. Just put it like this. Ou konn ba yo, depi se premye fwa ou vin nan travay, ou ti jan mare. Li nan training. Yeah, m ap training. M ap training. Kite m training, training mwen papa. Tout menm jan l ap fè asistan l ap gade. Kite m training, training mwen. Boss la. Alright, so, w ap, ou pa ba sa thank you card? Yeah, m ba thank you card. W ap ba thank you card. Nou live wi tou guys, sou TikTok. Sa se thank you card. Nou menm mete l, m poko ap tape yo, paske m pral fè Ebyen, ok, boss la. Epi kon nou met bay, mete sou kote. Ok. And then, this is also priority, baby. Ok, so avan m boxe yo pou make sure ke nimewo match. Nimewo match, non yo match, ou gen label. Ok. Ou gen thank you card ou. Ou toujou bezwen thank you card. Pou le pou make P. Priority guys, make sure si w poko follow nou, se Yves avèk Mimi, ou konnen nou gen yon channel YouTube. So nou, pandan nou live sou TikTok la, n ap filme sou YouTube tou. Mete deja. Oh, mete ladan deja. Moun sa pa yeah. Thank you. Sa ok. Non, sa poko bagay. So priorite. Li gen ti grenn ladan. Oh, poko gen, non? Gen atè, gen, yeah, mete li ya. Ok, yeah, kòm nou konnen deja, e se la premyè fwa nou monte e sou TikTok. Lè n ap fè biznis, pandan n ap pake. Nou konn live deja, wi, men lè n ap fè order pou moun. Mete sa sou kote la. Thank you. Ba l yon thank you card. Li bezwen lòt ankò? Men ok. Ba li. Ba l de thank you. Non sèl, ou bay. On sèl thank you. Oh, tou, mon sèl. M gen lè m ap mal pase nan travay la. Gwo koze, mesye. Ok, sa, men ou retire sa ki mal la. What happened? Men, it's right here. Ok. Check the name, please. I'm gonna put a label here. Ok. Sa yon lòt, e sa se yon priyorite, so pa bezwen lòt priyorite. Mon bòt deyò la. Mèsi, boss la. N ap travay. Ok, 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 ok. 77, 77. Ok, combo, 77, 77, combo. Men. Bon, m te wè lòt combo a, m te wè l gen de ti piti. Lòt combo a, e de ti piti m te wè l gen. Ki combo? Non, ou li? E pran lòt sa, sa ki combo. Sa. Gen lè nou mal mete l. Non. Koz li pa ta sipoze gen de ti piti. Sa oubyen? Sa? Sa, gen. Non, lòt la. Sa. Lòt bòt sa, ok. Li gen. Guys, n ap pake order. Jodi a nou gen yon sale si w monte sou sit mwen an. Pou tout pwodui cheve m yo, nou gen 35% off. Ou menm ki ta renmen lwil pou pitit ou, lwil pou mari ou, madanm ou, pou mennaj ou, bezwen grandi cheve ou, cheve ou manje, nou gen tretman. Nou gen sa se youn nan lwil nou yo nou genyen. Sa se pou lwil pou grandi cheve ou. Nou gen yon lòt lwil la ankò, sa se pou moun bò tèt yo k ap manje. E nou gen lwil maskreti tou, ki soti Ayiti dirèkteman. Nou gen yon bokal tretman. Men, èske m ka poze yon ti kesyon de bagay sa yo? Èske se bagay natirèl yo? Èske yo gen Bagay natirèl, yes. Li pa gen pwodui chimik. Sa se rens. Ok. Pa gen pwodui chimik menm, beb konnen. Sa se shampoo. Smells amazing. Sa se byen. Smell amazing. Men sa èske l byen pake? Paske mwen 3 piti. Oh, poutèt ou di l priyorite a. Non, n ap pake, guys, wè nou sou. Pandan n ap pale a tou, n ap rekòde yon videyo pou YouTube. So, guys, we were... Why am I speaking English? Excuse guys. Nou live sou TikTok, epi n ap rekòde sou Facebook, pou YouTube. So, make sure w ale nan bio nou. Bezwen yon thank you. Ok, sa se yon lòt priority ankò, cheri. My baby is working so hard. So, m ap bezwen lòt e priyorite. E di priyorite, m konnen double check. Èske sa se yon combo pack? Combo pack sa sipoze gen, depi l make combo pack, gen 5 pwodui ladan. Ok, gen 5 ladan, ok. Which is se tretman. Which is sa yo. O pomad sa pa gen. Li pa gen ladan, ok. Yeah. Ok. Make sure bouche tèt bokal yo, èske yo byen bouche. Ok. Make sure always twist them. Yeah. Ok. This here. Tcheke lòt yo, silvouplè. Mwen renmen travay avèk bebe, paske bebe renmen fè bagay li. Tout pran. Non, non, e konsa m ye. E pou la premyè fwa m nan travay, so, e m ap training, so m vle make sure ki next time pou m hire. Good job, baby. On fwa hire m, so next time m konnen m ap jwenn lè. Oh yeah. Kote sizo yo? M pa konn kote m mete sizo yo. Ok. Bon, sa kilè m ap pran ti break menm? Poko nan break, baby. M poko nan break. M wè 3 zè tan. Lè w ap travay konsa, e depi w ap travay fòk ou pran break wi. Babe vle break wi mezanmi, li fèk kòmanse travay. Gade yon moun. Sa son priyorite. E dayè lè m pran break se manje pou m al achte. E pou monte live la. E le pli souvan yo di lè w nan travay la fò w bay. E pa tout travay pou bay blag ladann mwen. Non, li bon, fò bay blag la, se blag. Ou konprann? E bòs yo pafwa yo renmen ti blag, ou konprann, ou pa ka twò serye pafwa. Good job, mon amour. You are doing amazing. Thank you for helping. Shake it, shake it. Oh, sa fò m wrap li, wi. Mete sa nan bwat la mwen lè m fini, paske fò m mete label sou li. Mwen kite sa pou m wrap li lè m fini. Ok. Ok. So, mwen prèske fin pake tout priyorite yo, gon dezyèm priyorite la. This is that a black soap? Let me take the M prale nan first class kounye a. Tout la tout. Wi, nou tout Nou lòt priyorite a cheri, sa yon priyorite deja. Priyorite. Men ni wi baby. Priyorite. Priyorite li. La premyè fwa, bòs la yon ti jan pasyans avè m, m renmen sa. You doing good. I'm doing good. Depi ou tande bòs la di, I'm doing good. I am doing good. Ok. Si yon moun poko achte sou sit nou an, jodi a se jou pou al achte pwodui nou yo. Pou moun ki gen cheve manje, ou ka achte l pou madanm ou, pou pitit ou. Ok, so bòs lan vle di, e aktyèl la, pandan n ap pake òdè yo, gon sèl k ap bouyi la. 35% off. Ou konprann, gon sèl k ap bouyi la. Èske ou gen lyen an deja pataje sou? Lyen an pral, lyen an sou, si yo klike nan bio nou an, depi ale sou bio nou an, depi yo klike, oh, keep it up. Gon moun ki di mèsi cheri. Ok. Yeah, so ale sou lyen nou an. Yeah, so ou gen lyen an anlè la. So lyen an la deja, so yon sèl bagay w ap gen pou fè, so klike sou lyen an, e monte sou sit lan pou wè egzakteman de kisa n ap pale yo, paske gen yon zen k ap bouyi la, e ki se yon sèl byen move, ou konprann, so e sa k fè n ap pake òdè pou moman. Sèl, sèl, Ou konprann sa m ap di w? E se sa m toujou fè mwen menm, e lè m tankou si m wè yon moun ap fè jan de live sa yo, ou konprann, so m toujou make sure ke m klike sou lyen yo pou m wè ki aktivite k genyen nan bagay yo. Ou konprann sa m ap di w? E pou la premyè fwa, e mwen menm m ap travay la, e m ta swete ke e bòs lan next time li hire m, ou konprann? I'm gonna hire you next time. M ap hire w. M ap hire w. M ap byen pase? Good job. Ok. So guys, men òdè yo. Nou poko fini. Men kijan yo parèt. Mwen avèk babe, nou t ap pake òdè yo la. Kounye a pou n al, sa yo, bwè bwat yo, tout, yo gen tout òdè yo ladan. Apre sa nou pral voye yo ale. E sa nou kòmanse fè pou moman. So tout sa se òdè yo, ok? Sa yo se òdè yo pou n al voye ale. Gen rès toujou, n ap fin fè rès yo demen paske nou fatige. Right, babe? Right, chéri? Ouais. M di n ap fin fè rès yo demen. Wi, y a pas de problème. Yes. Yes. E travay la ye jodi a, babe? Non, bon, e kòm se premye jou, se te yon bon eksperyans. Mwen konprann, m te aprann anpil. E mwen te kwè ke yon lòt fwa bòs la ap hire m. Ou konprann? N ap hire w, definitely. E m swete m touche tou. W ap touche, cheri. Ou konprann? Ou konnen. E mèsi pou patisipasyon. Bòs la still ap travay toujou, wè. So thank you God, guys. La tèt anba. Babe travay anpil jodi a, nou wè òdè yo atè a. So, guys, lè m fin pake yo, m tepe yo, m ap fè videyo pou m montre nou, ok? Lè m fin tepe tout òdè yo, m fin tape, paske babe ap fè yon ti travay toujou. Apre sa, mwen pral kòmanse tepe pandan n ap fè sa, pou nou ka fè pi rapid. Mèsi paske nou te gade. Rete branche pou rès videyo a, ok? So guys, sa se tout òdè yo ke nou fin pake deja. Nou poko bouche bwat yo, non. Bwat yo poko bouche. Nou pral bouche bwat yo talè. So sa se tout òdè yo ke ki pake. Ki pral, m ap montre nou guys kijan nou ka bouche yo, ok? Nou pral tepe yo. Apre sa, nou pral nan post office la pou nou voye yo ale, ok? So, sa se order Black Friday yo. Ki atè a la. Nou gen rès pou nou fè demen si Dye vle, but se sa nou fè aswè, ok?